Monchè, pandansetan n ap di sa, men nan zòn nan la se yon sèl ti grenn m poko moute. E m gen panse moute l kanmenm, paske pandan n ap di sa la, se jis m ap eseye chèche nan game nan la, jis pou m wè si pa gen kèk ti grenn nivo pou m. Chak miche ap fè djòlè konsa, m oblije pran tan pou m ri. Pase, pa gen nèg djòlè pase w menm. Depi lontan m konnen w djòlè menn. So, si w pran ti fanm ou dwe oblije ap di sa? Se pa kesyon de djòlè, se ke se sa w fè a, ou wè sa m di w la. Lè w djòlè, se pa, se pandan ou di w fè yon bagay tandiske w pa fè l. Se yon sèl ti grenn wi frè, yon sèl m poko pran. Yo Zo, wè si te Ayiti w ye medam yo ta fè w peye bouch ou. Wè sa m di w la? Sa k pou di w medam w ap pran yo se pa zanmi yo ye menn. Yo ka fè konplo yon lè yo kraze w wi. Ah, zanmi, zanmi. Anvan m sòti ak yon fanm, premyeman m toujou chèche mwayen konnen kiyès ki zanmi l ak kiyès ki pa zanmi l. M al nan yon lòt zòn kote zanmi an pa ye. Yo menn, djòlè sa w ap fè a apa m pa ka tande w menn, m pral lakay mwen papa. Te m ouvè pòt mwen m ale menn. Ou djòlè twòp menn. Ah monchè, menm lanmou w pap ban mwen menn. Yo menn non menn, ou fòkè twòp menn. Bon, sa m fè. Pale fanm yo mal menn, l ap kouche madanm nèg epi l ap pale menn. Ok frè m. Ap pale mwen, m ap kontinye bwòdè m pase sa w di a pa ka fè m. Fòkè ye menn. Misye gate sanm la menn, misye toujou ap pale medam yo mal menn. Mayi nèg djòlè menn. E misye rankontre avèk yon moun li toujou ap pale, ou toujou nan fanm menn. Se pa misye se fanm nèg menn. Bagay menn. Hey. Kòman ye? Bon, sa w gen w ap pale anpil konsa? Ou ap pale pou kont ou, talè w sot deyò kounya w rantre w ap pale pou kont ou. Oh, a Western sot yon kote la misye tèlman ap fè djòlè pa gon fanm li pa pran nan zòn nan yon sèl ti piti k rete ke li poko pran menn so ou imajine w nan yon zòn pou yon nèg di w pa gon fanm li pa pran ou konprann mwen se djòlè misye ap fè ou konprann. Si w wè sa, li pa lòt non, vwazin anlè a paske li k toujou ap fè enteresan. Kisa cheri?